Wi, matant. Te gon bagay pou m te di w vrèman enpòtan. Sa l ye la? Monchè, pandan m ap pase anba a, m detan de lwen, men m wè se Jessica ki chita anba yon pyebwa. Sa l genyen? Men l ap pale nan telefòn. Jan m wè l la, li vrèman tris. Sa l genyen? Lè l ap pale a, m pase pa dèyè, m kanpe. Bon, m pa kite l wè m. M tande tout sa l ap di. Monchè, sa w konnen l genyen? Ti jenòm nan m te di w nòtre fwa, li te. An, Jessica tounen nan ti jenòm sa ankò? Matant, tèt chaje. Kisa k gen ankò? Pandan m ap pase, m kwaze Jessica k ap pale nan telefòn. Men m ret la m ap tande men l pa janm wè si m anba. M ap pale, l ap pale, m ap tande tout sa l ap di. O m tande li ansent. Kisa? Jessica ansent? Jan w tande a. Monchè, m te pale l. Lè m te wè l nan lari a, m t ap pale ansanm avè l. E boude l t ap boude, move l t ap move. Kòman Jessica ansent lan? Li te prèske bat mwen pou jèn gason. Kounye a kisa m pral di papa Jessica? Bon, wa degaje w matant. Chak jou m ap pale nou. Lè m te konn ap di w sa, ou pa t bay sa valè. Se gon bagay pou m di w depi avanyè wi. E kisa l ye la menm? Ah, e yon jenòm m genyen k ap pale avè m. Ou konnen tout sa m ap fè m pa ka pa mete w okouran, ou konnen ou tout pou mwen. Nòmalman m te pale sa avèk ou deja. M te di w, m panse w te konprann sa m te di w la. E si toutfwa ou ta pa chwazi fè bagay yo san m pa okouran, m ap di w felisitasyon paske se sa m te vle. Malgre moun w ap pale e ou di k ap pale avèk ou a, m pa konn kiyès li ye vrèman, ou ka fè yon ti pale m enpe de li. M pa vrèman konn yon pakèt bagay de li non, koz se pale l ap pale avè m, m te di konsa, plis ou ka konn plis de li, m ap vin kote w avè l, m ap prezante w li, w a pale avè l. E, men, li, ou gentan pale avèk li, li di, ou di l ke l ap vin kote m, pou m rekonèt li, li dakò tout bagay. Wi, li dakò wi. Bon, m pa konn sa w pral di avèk papa. M pa konn sa w pral di ansanm avèk. Sa bagay sa vle di menm? Jan w tande a, matant. Jessica ansent. Jan w tande a. M wè l ap kriye, l ap fè yon bann pakèt grimas anba a. M te pale l, m te pale l, m te di sa. M te pale l. M poko janm sezi konsa. M te pale l. Lè m t ap pale ansanm avè l, bon, patnè a te prèske menm bat mwen pou li menm. Ki kote patnè sa menm rete? Bon, m pa menm, ou konn si l gen kay? Avan yè m mete Jessica chita, m pale l, m esplike l yon pakèt bagay, m di l men sa k gen nan lavi, epoutan kounya Ou pa konn si nèg la gen kay. E ou wè m wè l nan lari a, ou pa menm konn si l gen kay. Ou wè Jessica avèk malandren nan kanpe anba a l ap. Monchè matant, ou konnen, e soti ou t ap soti tou. M tèlman sezi. Al achte sa w ap achte a. Ebyen ok, m ap vini, m ap vini. Men, ou poko reponn li renmen tou, oubyen tou ou just ba l yon espwa? M poko reponn li renmen, men m ba l espwa kanmenm, yon fwa ke m ap prezante li, sè ke l gen espwa. Ok, ok, ok. Men se sa m te swete e m panse sa kòmanse fèt tou. M te di w sa, ou fè l vrèman, ou pa reponn li tou, ou just di l e pou l vin kote m. M panse ke depi misye gentan aksepte pou l vin kote m nan, sè ke se yon bagay serye l ap fè. Si l pa t ap fè yon bagay serye, li pa t ap janm chwazi aksepte pou l vin kote m. Li te ka ba w tout pawòl, bagay sa yo, li pa t ap janm dakò pou l vin kote m. Antouka, kòm ou di m li aksepte, m dakò, e m byen kontan sa tou. M ap ret tann li a de bra louvri. Wi Mak, yon bagay big man menm. Ah, depi lè misye fini avèk ti fanm ki rele Lolo a menm, misye pa janm bay moun baz menm. Jodi a mwen kiyès misye ye, depi lè fini avèl la vre, li pa ban nou baz menm. Misye raz monchè, misye pat espere. Pa janm wèl non menm non e travay lap travay wi. Travay sa. Gade fanm li konn pase, e ti fanm sa l ta kite pran tèt li. Pa konprann sa kap pase misye konsa non. Men ou konn wèl kanmenm wi. Je m pa janm tonbe sou misye non. Menm yon apèl li pa banm. Ah, ti fanm nan kap domine l konsa. Shit! Merd man, m'en misyon la man, kot bagay sa yo, kot bagay sa yo fè la man? M'en misyon men nèg ap tann mwen la epi kot bagay sa yo fè chawa sou mwen la m pa jwenn yo. Merd, m pa ka vin bal yo non mesye. Sa mete m cho la, m vin bal yo. Telefòn ap sone. Yo, bòs. Wè. E pa nou la, mesye Kawobè, ou menm? Men nou la, wi, gran chèf. N ap gade kòman aktivite yo ye. Sa w di m la, Jessica ansent? Jessica ansent, gran bòs? Talè, talè, menm nèg ki te ansanm avè l la di pitit la pa pou li? A non, non, sa pa posib. Mesye Kawoubè, m ap jere sa, mesye Kawoubè, m ap jere sa. Ban m misyon an, m ap jere sa, mesye Kawoubè. An palan de sa, ti fanm Kanada, misye blo l poutèt vye radòt Lolo, papa. Kisa? Serye, papa. Seryez wi, men. Ah, Chik abitye bwè ze, papa. Ou mèt yon bon ti ze ba l, li pap manje l. E ze kouve a li jwenn l ap bwè, papa. Bagay nan pa wè sa w di a. Bagay reyèl wi frè. Bagay serye men. Se kite fanm Kanada pou ti fanm Ayiti sa yo. Fanm Kanada kite vye Lolo. M sezi wi. M sezi yon aksyon konsa wi. M seryez wi. Se gen rezon pa vle ban nou gaz la men. Epi jan l t ap di m li pa renmen fanm sa, mwen m pa t kwè yon bagay konsa te ka fèt non. Misye gentan konnen m pa trip sou li. M pa janm wè l men lè m wè l la. Seryez men. Misye fòkè menn. Misye ta ban nou gaz yon jou kanmenm. Kòm nou pa ba l tan pou l pase la, li menm ban nou 5 minit nan baz la non. Misye gen lè damou. M ap chache wè nan semèn nan kanmenm pou m met nan men l wi. Yon damou k ap kraze misye la. Wè, ou mèt ban m misyon an. Ou mèt poze w m ap voye foto ba ou nan semèn nan la. Ou mèt poze w m ap voye foto ba ou nan semèn nan la mesye Kawoubè. Oh, alèz mesye Kawoubè. M ap jere sa. E pa yon pwoblèm mesye Kawoubè. Kòm ou di w ap fè transfè a mwen m pral pran l, m ap jere tout bagay. M ap jere minisyon tout bagay, m jere sa pou ou. M ap voye foto ba ou. Ou mèt ret tann m ap voye foto mò a ba ou nan semèn nan la. Anben dakò. Shit! Piti sa bay pwoblèm wi, fòm gen kontwòl wout li. Bon sa ap fè transfè a la, pral pran transfè a, fòm fè tèt misye. Fòm fè misye respekte pitit moun. Wi, ap fè misye respekte pitit moun. Ap gaspiye wout li sa. Ou gen pou wè, ou gen pou wè kèk ti mawozo k ap bay pwoblèm wi. Fòm gen kontwòl misye. Pa menm, m pa ka rete non. Sa w panse de lekòl la? Oh, li pa mal non. Deja m renmen kou, ou konnen m renmen kou. Sitou te di m ou renmen kosmetoloji tou? Anpil. Ou kwè m tou ti kanpe la. Se ti tèt m ap vire m. Oh, sa k pase tèt ou ap vire a? Wi. Ou konnen, ti moun nou sot mache, depi maten m deyò. Sa vle di ti mache sa n sot fè la gentan fè tèt ou ap vire? Taïcha, e la n sòti wi. Pou wout m konnen m konn fè avèk ou ki pi gwo distans ke sa, ou konn pa konn. Talè, sa k ap pase w la? Talè, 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 fon kanpe m pale avèk ou. Sa k ap pase w la? On moman, se tèt vire. Se tèt vire gentan ap fè tantativ pou vomi. Poukisa e konsa w pale avè m? Sèlman Taïcha, m pale w. M toujou pale w. Bat sèlman w. Ey, ou konnen w ta vin fè yon kaka la. Ni ou menm. Fò m pa pale. Pito m pa pale. De kisa w vle pale? Pito m pa pale. Paske jan m wè w gentan ap di w pa santi w byen. Ou konn pa santi w byen devan m deja. On sèl kou pou tèt vire, pou gen vomi tou. Antouka. M ap al lopital avèk ou. M ap mennen w lopital pou m konn sa k gen. Pase mwen menm m pa anyen nan tèt cho. M toujou bezwen prèv la avan m aji. Antouka, ann ale tande. Ou p ap al lopital? On ti tèt vire. Men e pa nan kò w santi l? Antouka, mache n ale tande. Yo! Bon si m pa ta konn bagay yo, m pa lo baz. Ah, m poze la. Kòman w ye konsa la? Ah, ou wè si m pa konn bagay yo fè. Ah, kwafi yo la. Oh, ah, monchè. Gen bagay si misye rele m, m ap pase nan wout mwen, misye rele m menm. Ah, Ou sere ba yo kache yo. Se pa yo pale anba chasè. Sere anyen non, baz. Ah, ou sere ba yo, monchè. Si w konn yon bagay, pale avè m, monchè. M tande se ti fanm Kanada, menn. Faby fè. Oh! Gad bagay misye, oh, gad bagay ou konnen, menn. Ah, mwen, kite fanm sa pou vye lolo, men yon fanm ki konn ap voye anlè chak. Ah, monchè, ou pa bon non, menn. Zanmi bon, zanmi baz. Menm ke m byen avè nou lontan nan baz la, mesye. Ah, monchè. Mwen, tout nèg nan baz la, se sa bagay n ap di, mesye. Ou se premye nèg ki ka kotize lolo. Ou pa serye non, menn. Ah, kite Faby, menn. Yon bèl fanm konsa, kite Faby pou vye lolo, men men longè sou konn poto elektrik, men. Se byen avè nou, mesye. Ah, monchè. Bay pa, se kritik n ap bay nan konta. E pa kritik, bay. Sa k nesesè a fò w di l, menn. M pa p pran sa nan men w de fwa ankò non, patwon. Ok, ok. Èske ou wè Lolo kapab nan ran Faby? A Faby sa ye pou ou? Ah, Faby pa anyen pou mwen, men fò, sa k nesesè a fò m di w li, menn. Vye lolo, ah, monchè. Yo. Wè sa k pase, menn. Sa, yo. Wè apre jodi a, menn, depi w kontre m baz. Yo, pou m fè k se de papa. Si se kaka sa w ap di m, m ap fè kaka. E pou byen m ap pale w, e baz. Yo, zanmi pou zanmi papa. E pou byen m ap pale w, e baz. Dènye fwa w fè m baz sa, tande, menn. Men longè pye lolo, sou konn bale. Men longè pye lolo. Gade misye, misye. Ah, monchè, w pa serye non, baz. Pa se moun ou te ye, misye vin chifonnen m la kareman. Yon ledi m ap tann, misye la. Se pa serye non, baz. Ou konn odasye anpil. E jodi a m dekouvri kiyès ou ye wi. Talè, fon kanpe la Taïcha. E kwè w te di w poko fè patnè a repons. Ou potko fè l repons se pou gwòs. M pa t janm panse si w te odasye nan eta sa non. Ou te ka kase yon kay tou. Pou jan w mete w, ou pa ka kase yon ze epi w te gentan nan tout voksal sa yo. Men, e, kot kiyès ou pran sanwont sa? E jodi a, ka sanwont la avan yè m di fò m mennen l lopital pou m konn sa k ap pase. Pou l pa pral lopital. An verite ou fè m desi de ou. Doktè a gen dwa e manti l ap bay. Ale m pa fout koupe yon souflèt la, sanwont. Ou fin fè kaka w epi m ap pale avè w ap vin di doktè gen dwa e manti l fè. Ou wè la? Ou wè jodi a la, e jodi a la, kòm, kanpe w pale avè m non. E jodi a la ou pral wè kiyès ki mwen menm nan. Tout tan m te konn nan tete lang avè w ap griyen dan avè w, pa janm fè w anyen, pa janm tape w. Moun ou panse m ye a, m pa li vrèman. E jodi a ou pral konn kiyès m ye. Ou wè la, antouka, ou wè la, kanpe w pale avè m. Rizyèz. Ou wè jodi a la, de tout fason, ou wè nèg ou an, depi mwa pase w te di, ki gen pou l vin lakay mwen, m pa janm wè l menm yon jou a, e ou vin gwòs pou li a, ou wè jodi a, antouka, m ap tann ou lakay la, al degaje w chache nèg ou a mennen ban mwen. Demaske w devan m nan wi, sanwont santi. Se sa k fè gen yon bagay yo toujou di, timoun mizè pa janm pa sanwont. Odasye.